te konnen avèk telefòn ki nan men w ou kapab peye bòlèt epi voye lajan bay zanmi w, fanmi w ki nan lòt vil Brezil? Ou pa t konn sa non? Zanmi Enfo Pam TV yo, kòman nou ye? Ebyen, jodi a Enfo Pam TV li menm li pote yon lòt enfòmasyon pou ou. Aprè nou te fin montre w kòman pou w kapab kadastra kont Caixa pa w la, katon kach w ap itilize a, kòman pou w kapab mete l nan telefòn ki nan men w lan, ebyen jodi a nou pral montre w kòman pou w kapab libere siyati pa w la nan Caixa Elektwonik. Zanmi m, si ke ou poko konnen kòman pou kadastra, ebyen gen yon videyo nou te lage, nou montre w kòman pou w kapab kadastra kont bankè pa w la nan telefòn w ap itilize a. Ebyen kounye a la, nou pral montre w kòman pou w kapab libere siyati pa w la nan Caixa Elektwonik k ap ede w pou w kapab peye bòlèt ou, voye lajan bay zanmi w, fanmi w ki nan lòt vil Brezil. Ebyen zanmi m, ou bezwen konn sa? Pandan n ap di w pa neglije abòne a chanèl la, peze ti klòch la. Pandan n ap pote enfòmasyon ba w, n ap mande w yon sèl sèvis. Pataje videyo a a yonn ou de zanmi w pou ke w kapab ede chanèl Enfo Pam TV a avanse. Nou prale pou n kapab montre w kòman pou w kapab libere siyati pa w la nan Caixa Elektwonik. K ap byen fasil ke ou p ap bezwen deplase lè w al peye bòlèt oubyen lè w ap voye lajan bay zanmi w nan yon lòt vil Brezil, ou p ap bezwen al nan Caixa. Ou pa bezwen antre anndan bank lan. W ap annik rale telefòn ou epi w ap di zanmi m, m ap voye lajan ba w. Zanmi m, m ap peye bòlèt la epi bòlèt peye. Ou bezwen konn sa? Ebyen kounye a nou prale. Epi ba! Ebyen la zanmi m, kounye a nou pral montre w kijan pou w kapab debloke siyati pa w la nan Caixa Elektwonik, sa vle di nan bank la menm la. Ou prale lè w rive nan bank la, w ap mete katon Caixa pa w la. La, epi ou pral wè l ap fè ti mache paske li gon ti jan lan, s on bagay ki senp kon bonjou. N ap aprann ansanm avèk Enfo Pam TV. Pa neglije abòne a chanèl la paske nou la pou n pote tout enfòmasyon ba w. Sa vle di, kisa? Lè ke ou fin debloke siyati pa w la, ebyen lè ke ou rive nan yon, e sou telefòn ou an, ou rale telefòn ou a ka peye bòlèt. Epi la w ap wè, la, li fin mache, epi ou prale sou Outros Serviços la. Ou klike, epi li gon ti jan lan, epi la, ou prale w ap klike sou Senha e Validações de Acesso. La, w ap klike la. Epi, byen fasil. Kounye a la, w ap wè anlè a make Desbloqueio de Assinatura Eletrônica. Sa vle di la, lè w fin klike la, epi w ap wè la, epi yo pral ba w aksè pou ke w kapab mete senha katon pa w la, senha ou genyen nan Caixa a ki se senha lèt la. Epi la w ap wè yo ba w aksè pou ke w kapab mete kòd Caixa pa w la. Sa vle di, e senha ou genyen nan Caixa a ki se senha lèt la, la, ou prale, ou kapab mete l. W ap mete l zanmi m, se yon bagay ki. Epi la, l ap mache, lè ke w fin mete senha a, epi w ap wè li di w, Pesando cliente, assinatura desbloqueada com sucesso. Sa vle di la, li deja debloke. Se konsa, se yon bagay ki trè fasil, trè fasil. Epi la, w ap ka peye bòlèt, w ap ka fè transfè sou kont Caixa w la a yon lòt kont. Se yon bagay ki trè senp kon bonjou. Epi la, ou retire katon w lan, epi w ap ka moute sou telefòn ou pou peye bòlèt jan ou vle. E si ke ou wè ou fè l ou pa, li pa bon, regade videyo a ankò, regade l jiskaske ou kapab fè l paske se yon bagay ki trè senp. Epi nou prale, abòne a chanèl la, pataje videyo a, epi voye l, ekri, kite yon kòmantè pou di kisa w bezwen konnen anplis.